poko gen pwoblèm gaz. Yo poko gen pwoblèm gaz toujou. Men gen anpil kote yo di konsa ke genyen, m ta kapab di, gen kote gaz la monte. But Miami li pa monte vreman. Men gen, m panse gen moun ki di yo pa t ka jwenn 87. E gen lòt gaz yo pa t ka jwenn tou. And m pa konnen man, li just se terib. Ou konnen Ayisyen, yon ti kras abitye avèk pwoblèm sa yo. Sa pa tèlman enkyete nou. Sa pa di la. Bon, isi an medya sèlman, on senp pawòl medya, gen dwa nan medya sèlman, fè tout moun pete kouri bò isi an. Lè Ayisyen yo abitye ak bagay sa yo, dèfwa, on di sa. Yo te mèt kite l poze toujou. Men gen anpil makèt la, ou wè moun ap flannen avèk pakèt galon nan men yo, y ap achte galon pou y al achte gaz pou y al. Ou konprann? Moun bò isi yo, m di w sa deja, men. Medya sèlman ka fè w, sitou depi yo tande w bagay nan medya sèlman, epi man, yo go crazy. E, m sonje lè m te pase bò lakay, m sonje te epòk siklòn Maria, men non, se pa sonje ki siklòn li te ye, pa siklòn Maria li te ye. Epi, ou wè tout moun se met plywood, bare vit, lè m di w sa ka, pou sa tout bagay sa, ou pa konn sa k rele Florida. Ou tande gen siklòn bò isi a, siklòn li rele, nan li 2, 3 jou la pa jwenn gaz. Tout kote fèmen, vit k ap pral kraze, pyebwa pral tonbe, m di. Yeah, man, sa, li gen dènye siklòn pran bò isi a, li fè 2 semèn san pa gen kouran. Ah, w abitye, w limen balèn. E pa limen balèn nan k pwoblèm nan, non, man. Ou pa gen kouran, anpil pyebwa tonbe nan tout wout yo, bank pa fonksyone, anyen pa fonksyone, si w pa gen kòb kach. Epi sa pa nan batay. Men tout bagay fonksyone bò isi avèk enfrastrikti, avèk kouran. Depi w pa gen kouran, ou nan cho bò isi a. M p ap ba w manti, m pase pa m. Anndan kay la pa bon pou ou, deyò a pa bon pou ou. Ou bon, ou bon, ou pa nan fredi. Se bon, se si w te nan fredi menm. Kòman si w te nan fredi a? Fredi a avèk yon chalè konsa, kiyès ou panse ki pi tough? Chalè a, w ap di, bon, lè w chita nan machin nan, ou ka pran ti esi, men Ou, machin ou, ki kantite gaz li te gen ladan menm? Pou konbyen tan? 2 semèn mwen di w wi. Yo, lè fredi an bro, si w pa gen kouran, kay pa ka chofe, li pi dous, li pi rèd wi, papa. Pa vre non, papa. Chalè p ap tiye w, chalè sa mwen anba l p ap tiye w, fredi bò isi a ka tiye w, bòs. Ah, pi ke w panse sa non, papa. Ou kwè, dènyèman la, moun Texas yo menm, yo t ap rele la pou ti fredi yo pran la, paske kay yo, yo pa gen chofaj. M pa konnen, men, but li ekstrèmman konplike. Kesyon chalè. Bò isi an, gaz la monte tou, hein. Lè w di monte, konbyen l ka ye konsa? Dènyèman, li te monte 10 cents an plis. Dènyèman, la, yo mete yon lòt 10 cents ankò la, yon lòt 20 cents an plis. Like, konbyen galon gaz la vann kounye a? Mwen, regular te vann 279, kounye a li 309, oubyen gen kote li vann li 299 tou. Se 3 dola. 3 dola. Li monte. Yo di m gen kote Orlando, li prèske monte 4 dola. Oh, shit. Bon, isi a non. Men tout moun yo ret kwè l ka monte toujou, konnen, lè summer toujou, gaz toujou monte an epòk summer. Paske konnen gen anpil moun k ap use machin, k ap fè, bò isi a, depi summer, yo monte gaz la. Gaz la fè yon ti monte kanmenm. Ok. Ah, ok, lòt kesyon, mwen wè yo anonse si yon moun pran ou fully vaccinated, so, si w pran tou lè de dòz yo, ou ka sispann mete mask. Ou ka sispann mete mask, men ou oblije mete mask la, paske ou ka sispann mete mask si w nan mitan yon pakèt moun ki vaksinen menm jan avè w, men si gen lòt moun, imajine w nan yon airport ou lòt kote, gen anpil moun ki poko vaksinen. Ah, gen anpil moun ki poko vaksinen. Ah, ou konnen. Men ou menm pou pwoteje tèt ou, fò toujou kenbe mask ou. Ah, ouais, kisa prezidan? Florida, Florida te pa Ah, Florida, prezidan anonse sa menm. Sa k pase la avèk Florida la? Nou toujou bezwen bay moun Florida pote chay. Epi m wè nou vide Florida la pou weekend sa la. Se kon moun k ap pati. Ban m di kisa m wè kèk zanmi desann la, wi. Ok. Yo di konsa, fully vaccinated people can stop wearing masks. Sa se Biden, se sou account Biden sa parèt. Biden Pa bezwen FBI lage nan Florida. Moun yo te deja menm nan gym nan, yo pa mete mask ankò prèske, non? Non, 20% moun yo te. Li pa dous non pou wòkèt avèk yon mask nan figi w, bòs. Ou pa bezwen restoran. They been fè l. So, mwen m te toujou work out avèk mask, men just sitou Florida ankò, man. Li pa osi fasil. Men te gen yon peryòd de tan, si w al nan gym nan, ou pa gen mask la menm, y ap mete w deyò. Yeah. Men se sa, a toujou gen ti kowona, men se jis kòmsi to a diminye konsiderabman, e sa k fè yo fè l konsa. Menm Ayiti gen kowona tou nan moman la. Se mwen gen patnè m la ki desann Ayiti, m sonje dènyèman m t ap di w. Misye desann Ayiti nan maten paske manman l pa t ka respire. Yo fè tès kowona pou li, yo pa t ka jwenn rezilta. Epi misye ap di m, jan yo eksplike la e kowona li ye, men misye poko konn si se kowona li ye, paske yo pa konfime l. Misye al nan maten, nan aprèmidi, lè l rive, li kwè manman l selon l. Epi manman pase, man. Bagay la tris. Bagay la tris, man. Tèt chaje. So, moun nan, antouka, man, nou tout ap pase, men it's just tris. Daprè sa ou panse, se ta kowona? Ah, jan misye eksplike, jan misye te eksplike, menm misye panse se te kowona li te, men dam nan mouri, li pa menm gen jwenn tès la. Li fè yon tès depi 3 jou, li pa menm ka jwenn tès la, rezilta tès la. Konn se Ayiti. Yeah. Yon ti kras konplike Ayiti. Sistèm nou genyen an, li pa apwen. E lòt pwoblèm nou genyen ankò, se ke moun yo manke sou travay, ou konprann? So, sa se, bon, yo mal touche tou. And tout pwoblèm yo melanje. Yeah, epi lè misye ap rele m, misye di m, lè yo ban m nouvèl la, m rele misye, misye di m bagay la fè l mal, men, li fè tout sa l kapab pou sove manman l, men, e kòmsi sistèm sante an Ayiti an pou bokou nan sa k rive a tou. M di misye, bon, mes condoléances, Bob. Bon, I mean, sa k rive an Ayiti, se kòmsi moun ki ap dirije yo, nou pa gen okenn priyorite vre. Kòmsi pa gen yon gouvènman kapab vini l di, bon, priyorite m se sante. Donk, m ap travay sou sante a, m ap amelyore, m ap mete plis lopital, m ap asire m ke lopital jeneral pa nan eta ke li ye a. So, ou pa bezwen se moun, like, m ta ka di, men, ki pa gen okenn lòt kote yo ka ale, and then menm si moun nan rive nan lopital la, ki se yon lopital leta. Yo, jiska prezan, depi kilè gen lopital jeneral la? Nou mete, nou gen ba 2, 3, yo, ba. Selon Ba, non, I mean, se pa yo pa menm ka renove, yo pa menm ka pase men ladan jiska prezan. Pa menm pase men, non. Si w gade kabann moun yo ap kouche anndan. La, yo tris. Li sal, li lèd. Anyway, man, like, it just terrible, man. So, wè eta moun ap viv. E se lè w gon moun ki nan lopital la, w ap konprann vre nan ki eta lopital la. E imajine jodi an la, nan kouri k gen nan Pòtoprens la pou gon moun ki lopital jeneral. Wi, sa m di w, lè misye bay, misye t ap di manman l nan oksijèn. Si l bagay sa, depi misye te nan oksijèn, li fè, wè, oksijèn Ayiti, pa bon oksijèn gratis non, papa. Li met kòb deyò pou jwenn oksijèn li ye. Je di, l fè tout sa l kapab, men, anyen pa It just terrible, but, antouka. Jodi an nou pral bay kòb. Ap gen lajan jodi a paske se weekend. Ni jodi a, ni next weekend, next weekend. Non, e pa next weekend ki fèt demen la. E pa fèt demen li ye la. Non. Ok, non, pou sa se Haitian Flag Day. Li ye pou bò isi an. And, kon moun k ap eseye rele m nan dirèk, so. M k ap eseye rele w. Ou wè se pa kounye w ap bay kòb la, men. Nou poko. Nou poko. Donk, yeah. Nou pral bay kòb se weekend, but n ap make sure moun poze moun yo kesyon. Fwa sa. Gen kesyon pou m poze moun. So. Kòb la pa osi fasil konsa. Nou bay twòp kòb fasil isi a. Yep. Twòp kòb, twòp minit. Exact. And, bò isi an se Haitian Flag Day, sa nou rele kòmsi weekend. Fête du drapeau. Fête du drapeau, men ki se 18 me a, se ap jiska madi. Oubyen, Depi weekend sa, tout moun gen, anpil nèg ki desann Florida la, pral pran. Monchè, depi mèkredi, anpil nèg New York anvayi la. Anfen, e sèlman nèg New York, nèg Boston. Ah, bon, nèg New York yo konnen anpil kou yo rive kote w konnen yo. So, m wè nèg Jet Chudley yo gentan la depi mèkredi. Non, anpil moun ayisyen, se lè 18 me yo soti New York pou yo vin bò isi an. M wè nèg Judge Chudley yo la, Cisco Debach, nèg sa yo, and then, yè m te wè Judge Chudley te nan yon show. E nan show Dadou DYS. Misye t ap pale la de jan nèg Klass yo te retire l nan yon videyo. E nan peryòd la, yo te, Judge Chudley te fèmen. Se nan te pran ti prizon tou piti. Epi, Se pandan videyo a fin choute epi estratejikman m panse mesye Klass yo di yo p ap mete misye pou evite like on zen bouyi sou djaz la and then ou konnen isi depi w ap mache a moun nan yo ka poze w kesyon a nenpòt ki moman tou. Yes. E misye di yo retire l nan videyo a. Men askilpare yo pa di l sa. But lè videyo a sòti, sa k funny an, misye te gen yon tenis Louboutin nan pye l. Misye tenis lan rete nan videyo a. Tenis lan rete men misye pa la. Misye di, Cisco di sa e ou, e la ou te chita. Sa te trè funny. Misye di yo retire li epi yo kite tenis lan. Tenis lan vann chè anpil, ou konprann? Yo kite l. Ou renmen tenis sa yo menm? Monchè m gen ladan yo, m pa renmen m renmen yo. Bon, ou depanse tout kòb sa pou ou pa renmen menm. Monchè, gen plizyè jan ou ka gen, ou ka gen son moun ki fè w kado l. Ah, ok. Èske w panse m gen enough lajan pou m mete 600 dola nan yon tenis? Se pa ke m pa renmen yon tenis. Ou ka di nenpòt mil konbyen? Non, sa m gen an regular one nan, so l te fenk soti nan peryòd sa yo, se te 600 dola. Men m pa pral achte yon tenis 600 dola, man. Konbyen 600 dola m ta gen pou m ka achte yon tenis 600 dola? M p ap janm fè sa. Ou konprann? So, li just, m pa nan nivo a. Se pa kòmsi 600 dola, m pa ta ka achte l pou li. Non, m just pa nan nivo a paske m pa gen 600 000 dola. Menm si m ta nan nivo a, m pa t konn fè l. Ou konnen chak moun gen afè pa yo. So, ou p ap janm achte yon tenis 600 dola? For what? Bon, sa depan de volim kòb m gen. Si m gen 6, 7 milyon dola, m ap achte l alèz, san pwoblèm. Si m gen 6, 7 milyon dola, e pa tenis m fè moun wè kounye a, monchè. Non, w ap viv tou. Lè w fin gen kòb la, w ap viv tou. E bon tenis ki pral fè m viv, monchè. Non, I mean, ban m di w yon bagay. Tout moun grandi, yo gen de bagay ke yo renmen. And then, ou pa gen mwayen pou genyen yo. Ou wè sa m di w lan? Jodi a, se pa yon Toyota m ta renmen ap woule. Ou wè sa m di w la? Se yon Rolls Royce. But si m pa gen kòb pou m achte Rolls Royce la, m p ap fè foli pou li. Men sepandan, si m vin gen kòb, m gen plizyè milyon dola, m pral mouri, gen yon pakèt bagay m asire pou pitit mwen, gen yon seri de nivo y p ap tonbe ankò. Hey, m ap achte Rolls Royce mwen. Èske w wè sa m di w lan? So, lè sa w ap wè m ap gen sekirite k ap mache avè m, m ap gen tout bagay. M pa konn si w konprann. Non. Se konsa m wè l. Donk, ou menm ou gen dwa just pa kwè ladan. Ou sere tout lajan ou kite pou pitit ou. And that's it. Ou konprann? Bon, lè ou pa konn yon seri de ti granmoun k ap woule yon seri de Bentley nan lari an? Yeah. Bon, lè w te jèn gason, ou pa t gen chans woule yo. So, ou woule yo pandan w fin granmoun, lè w fin gen kòb. Gon nèg ki di w fèt manman se dimanch 30 me, se dimanch 30. Well, so. Victor Duguay. Ok.